Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? E mwen salye tout fanatik, mwen salye tout moun ki fenk ap tonbe sou videyo a. Donk, nou deja konnen kòman sitiyasyon te ye deja e kòman m pran anpil frap e kote m te gen anpil pèsekisyon. Malgre m toujou panse yo la toujou, men lè w ap mache avèk Dye, e menm si w wè gwo tanpèt, menm si w wè gwo loray ap gwonde, y ap kalme kanmenm. E anvan m kòmanse, m vle di poukisa egzakteman mwen chwazi tounen avèk Gaël. E avan m kòmanse tou, mwen, avan m kòmanse, mwen vle di kèk fanatik e ki ekri m prive ki di m sa. E mwen vle fè nou konnen ke m pa t janm mete vi prive m sou entènèt, paske m pa janm moute entènèt kòmsi pou m di men ki pwoblèm m te gen avèk Gaël, e men sa li fè m, oubyen men sa k ap pase anndan lakay mwen, men m pa janm fè sa. Nou sèlman te konnen ke li ale, e m te fè yon videyo ke pou l pale avè m, se te sa, tou sa. E m toujou di sa. Paske gen kèk moun k ap di, m swete w pa mete vi prive w sou entènèt, m pa janm fè sa. Ou konn ki rezon? Si m t ap mete vi prive m sou entènèt, m te ka chwazi vin prezante nou Gaël yon dènye fwa la, nou te joure m oubyen nou pa gen pèsonn ki t ap janm dakò sa. Paske gen kèk bagay m kite yo prive, m pa pale yo, menm Nini ki pwòch mwen, Kalezo, Fedna, bon zanmi m, fanmi m, papa m, m pa pale jan de bagay sa yo. M kite yo prive paske epòk lè m te fenk kwaze avèk Gaël, lè nou te fenk kòmanse, moun mwen vin gade l kounya, se de bagay diferan. Se sa fè m pa pale a chak fwa li fè yon bagay, m pa pataje l avèk pèsonn, just ap swiv. Paske li vin tankou yon moun kòmsi ki pèdi tèt li. Se sa fè m te toujou met choke li te wè yon sikològ, paske m te santi ke li tankou yon moun ki pa konn sa l vle vrèman. Tankou yon moun yo fè yon lavaj tèt pou li, tankou yon moun kòmsi, tankou yon moun ki, m pa konprann sa k pase l, tankou se yon bagay yo voye sou li pou detounen l, m pa konnen. E, bon, e sa m ka di, paske an Ayiti, lè yo wè yon moun tèt li yon ti jan bagay, yo toujou di petèt se yon bagay yo voye sou moun nan pou varye l. So, se tou sa. Men, ou konnen yon grenn bagay m ap di nou, Bondye egziste. Bondye egziste. Ou konn pou ki rezon ki fè m di nou Bondye egziste? E m ap sonje epòk pandan m Sendomeng, m t ap priye, m ap di Bondye ban madanm mwen bak, fè l tounen, fè l tounen. Efektivman, Bondye te fè yon dega. Rezon an, tou dènyèman la, Gaël ap di m ke menm moun ki t ap di, oh, pa tounen a mari w, te menm di l konsa, oh, gason ayisyen, depi l te se te laba, menm pitit la pa t ap kite l wè, e sa fè Gaël te di, oh, li te fè, li pa t kite m wè gason, bagay sa yo. Ou konnen moun nan di, li te di Gaël ke m se gwo dyab, m te atake l nan dòmi. Gaël menm kòm yon egare, al mande l eskiz, sesi sela ba, paske m te atake l nan dòmi. E m ka di wi, petèt sa te fèt vre, paske lè w ap leve men w anlè, zanj yo ap deplase pou mete vye baka deyò, vye move zespri. So, ban m pa tounen sou dosye sa avè l ankò, paske mwen toujou priye pou li, pou Bondye chanje lavi l, pou l temwanye tou, pou l fè yon vrè kretyèn, paske li se yon moun legliz. M ap priye Bondye pou Bondye chanje vi l. E malgre m gen vwa l rekòde kote l ap pale tenten sou mwen, kanpe, menm anfas mwen l te kanpe, l di e dyab m ye. So, sa fè m pa lage l sou entènèt, m pa vle sa fè efè sou fanmi l, fè efè sou li tou, lè kèk moun ta vin aprann se li menm ki, antanke yon moun legliz k ap fè jan de istwa sa yo. M p ap fè sa pou pa choke l, ni pou pa choke fanmi li menm tou, pou pa sa pa ba l pwoblèm, paske m pa ta vle kòmsi pou l gen depresyon akoz de mwen menm oubyen pou l ta gen pwoblèm. Menm si 50 000 moun nan mond lan ta chwazi fè w kriye nan tou de grenn je w, men toujou me wè pou pa fè l menm kriye nan grenn je, pou ede l priye pito. Paske se sa Bondye bezwen nan men nou. Tounen avèk Gaëlle se pa t yon bagay ki te trè fasil, ki te trè fasil pou mwen, paske m te analize ka yo plizyè fason. Paske n ap sonje dènye videyo ke m te fè pou li, mwen te di ke m pa bezwen kwaze l ankò, e m ap rete nan lapriyè, tou sa. E pandan m te kay Papi Vovo, m t ap plede reve l anpil, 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 m t ap fè rèv. Men malgre m te fè tèt di m pa okipe l, malgre l t ap plede rele m, ekri m, ap kriye, m pa t okipe l. Paske m panse li jis ap bezwen m pou kòmsi fè menm bagay yo ankò, paske m te jis abandone nèt. M te menm eseye, ap eseye tcheke, wè si m ka gen yon lòt vi, paske m pa t vle, m te di bon ok, bon, dam nan li menm, m te ansanm avè l, m pa fè l anyen, so ban m chache gen yon lòt vi. Men, ou konnen Bondye gen plan li, li menm. A chak fwa m te eseye fè sa, sa pa t mache. Okontrè, menm moun ki te vle alèz avè m, yo pa gen pwoblèm pou yo sòti, se yon plezi pou yo sòti ansanm avè m, restoran, manje, men kòmsi fè yon bagay serye, non, yo pa t bagay. Men Bondye pa t kite m tonbe anba tantasyon, e malgre m t ap fòse, m t ap fè litij, e pou m pa t retounen. Paske a chak fwa m sonje soufrans mwen yo, li te parèt trè di pou mwen. Anpil moun gen dwa pa t konprann mwen, pou ki rezon ke m pa t fè sa depi opavan, depi bon tan, men e li te trè di pou m te pran yon desizyon, paske m pa vle viv avèk Gaëlle kòmsi e pou m ap viv avè l tankou e m la. Malgre m la, men li meyè ke pa ke jan m te santi m oparavan. Tankou pou m, tankou just la e pa santiman ki genyen. Byen ke kè m poko geri. Byen ke pa gen konfyans nan li menm, men m panse ke ofiramezi Bondye li menm pa gen anyen li pa ka fè. Li ka chanje tout bagay, li ka fè m gen menm lanmou ke m te gen pou li oparavan, si l kenbe konpòtman li. Sa fè, m konnen gen sikològ, gen moun ki gen konseye k ap swiv mwen, ki ka toujou kite kòmantè pou li, epi m ap make sure ke li li yo pou l aprann jwenn kèk mesaj konseye nan maryaj moun, kòmsi kòman pou l kenbe fwaye l tou, petèt aksyon l ka koz mwen gen menm lanmou ke m te gen pou li oparavan. Ok, men se pa paske jan m te ye okòmansman li menm jan ankò. M panse sa ap pran yon ti tan, men m fè pran desizyon sa paske m te analize ka plizyè fason. Premye fason, e m te gen yon pakèt fanatik ki t ap di, m kwè si yon fanm te renmen w, li p ap bloke w menm pou yon segonn, li p ap fè anyen ki mal, li p ap abandone w, l ap anvi tande w, lè l tande e w ap fou pou li, l ap chache pran nouvèl ou. So, sa yo te ap frape nan lespri m anpil, anpil. M di, yon moun konsa, m pa konnen sa ki vin pase l, m pa kwè li gen lanmou sou kè l ankò pou mwen menm. M pa bezwen, menm si l ap di m ann tounen, ann tounen, e relasyon sa a se yon relasyon pou m evite. E malgre sa, mwen jis ap fè rezistans, e nan sans ke pou m pa t tonbe anba tantasyon, ni pou m te tann kisa Bondye ap di m avè l. Men, ou konnen ke pito w soufri sou tè a 10 000 fwa, men o dènye jou ou gen yon nanm pou sove. Paske se yon ti tan w ap pase sou tè a. Ki kote ou gen pou pase letènite w? Paske Bondye egziste. Nan sans ke m di w Bondye egziste, lè yo pran pale de delij Noye, sa te fèt vre, m pa kwè yo ta chwazi ba w manti nan mond lan konsa, pou tout mond lan pale de yon sèl bagay. Yo pale de Jezi Kris ki te vin mouri sou le bwa di Kalvè, yo te klouye sou lakwa. M pa kwè tout mond lan ta kreye yon manti, yon fab pou bay konsa, sèke li te egziste. Mwen, m pa konn nan ki sa w kwè, mwen menm pèsonèlman m kwè nan Bondye. Ya. M kwè nan Bondye anpil, anpil, anpil. E sa fè, malgre m te fè avè rezistans, m t ap dezobeyi Bondye, men Bondye pa t abandone m nèt, malgre dezobeyisans mwen tou, w ap wè gen kèk ti frap m pran, gen kèk bagay, gen moun ki peye moun, gen yon patnè k rele Bikini, gen yon patnè, gen moun ki peye l pou pale tenten sou mwen, grimas, men tout sa yo, e m panse ke nan dezobeyisans mwen tou, sa yo ka koz e de moun fè m e bagay. Moun tèlman takinen m, yo menm di ke Gaël t ap mal viv Sendomeng, m te mete l nan vann soup, e yo di fanmi l sa. E poutan, Gaël te trè alèz. Gaël tèlman t alèz pou m pa pale kòmsi, m pa pral di vi prive m, pou m pa pale kèk detay. Gaël te gen sèvant lakay la. Kòmsi moun pou lave pou li, tou sa. Epi l te gen tout afè l, li te gen machin mwen l ap woule toutan. M pa yon moun ki renmen soti. W ap wè Gaël toutan, li pito fè 10 vwayaj nan makèt la jis pou l renmen pase, l renmen soti, l renmen al nan lari pou l al achte tou sa. Machin mwen, li prèske li ki te woule l. M pa vrèman gen tan. Tankou kòmsi lè medam yo ap soti, Jina, Jina ka temwaye sa. M kwè se li menm m fè soti avè yo, Jina, Fedna. Pase mwen menm m pa renmen soti. M pa yon moun ki renmen kondwi tou. W ap wè m pa renmen soti, m pa renmen kondwi. W ap wè tout la yo pandan m bò isi a la. E m vin pase ti tan sa yo ansanm avè l pou m analize l, konprann li. E li menm ki kondwi, pase m pa renmen, m pa yon moun ki renmen kondwi machin. E lontan m te tizè machin anpil anpil, paske m te toujou vle pou m yon gwo chofè, pou m bagay. Men kounye a, m pa, bagay sa yo pase mòd pou mwen, m pa vrèman renmen sa. M pa renmen lari. So, e m pran desizyon an paske m toujou panse avèk retou Kris. M pa konnen ou menm a kisa w panse pafwa. Malgre ke kè m pa geri vrèman, malgre anpil kalamite, soufrans ke m pase, men m pran desizyon pou Bondye e pitit mwen, epi pou m ede Gaël tou, paske m pa jije sèlman mal ke l fè m, m toujou panse ke li te toujou renmen m, paske oparavan li te kite isit Amerika, ale Ayiti, viv avè m, fè yon bann tan Ayiti. Malgre ke m te toujou chache yon fason pou m alèz, mete l alèz, byen ke nou konnen Ayiti pa gen kouran, m t achte yon dèlko, jis, m kwè nou konn vantilatè rechajab yo, detanzantan pou m balanse dèlko a rechaje, paske m konn li pè chalè, pou m mete l nan yon vi ki yon ti jan pi meyè. E lè l t ap viv Ayiti avè m, apre sa, vin Sendomeng ak pitit mwen, nou t ap viv yon vi ki te pwòp. Byen ke tout sa ke m ta anvi di, m pa vle videyo a twò long, m p ap gentan fin di tout. Men, m bay yon ti temwanyaj, m ka di istwa sa a ki pase la, se yon temwanyaj. M konnen m pa pafè antanke tout nèg k ap viv nan mond lan, kòmsi pou m di, o, se paske mwen menm sesi, tout moun fè peche, mwen menm m peche kont Bondye. E sa fè anpil fwa m mete ajenou devan Bondye pou m ap lamante nan pye l. Ya. Menm lè m te Sendomeng, m te fè konbyen jou jèn, m ap lamante, mande Bondye gras, mande padon pou tout sa m fè, paske m konnen ke mwen peche kont Bondye tou. Ya. Donk, avan m te fè videyo sa nou wè ke m lage yè a, m te pran yon ti tan pou m viv avè l, pou m wè kòman l ap imajine. Gen bagay nou pa ka ou ka imajine, pandan semèn vini an, m te gentan kite kay la. Fason l ap aji, ak m pa bezwen di sa l te fè non, men aksyon l ap komèt ke m te santi ke kèt bagay. Men, lè Gaël rele, m pa konn si sa se yon presyon oubyen si l t ap fè l vre, rele nan telefòn, l ap lage timoun nan, yon kote epi pou l pran machin li pou l lage l anba pon avè l pou l bagay. E m kwè se aprè videyo ke l te fè lage sou YouTube. M di kèt, si Gaël tiye tèt li, sa e mwen menm k ap pote fado a. Si l fè sa tou, konsyans mwen ap repwoche m anpil. M pa konnen si se presyon oubyen si l t ap fè sa vre ou pa. Men m konnen li emosyonèl anpil. Lè l di l ap fè yon bagay, fòk mwen top avè l pou l pa fè l. M konnen l te ka fè l, men se sa k fè m pran desizyon, m di bon ok, whatever sa l fè, m ap antre nan lapriyè pou m bagay. M retounen. Lè m retounen nan demen, Gaël bo pye m, ap kriye, deran dlo nan zye. Mèsi papa, mèsi papa, m tounen, m tounen. Apre sa, m ap swiv, m ap lapriyè. M fè 3 jou jèn avè l. Priye depi 6 è jiska midi. Se atò pèsekisyon. Gaël ap mal aji tankou yon moun tèt li pa la. Apre sa, m rete nan lapriyè, m rete nan lapriyè, m retounen, mwen fè yon lòt, m di ke m p ap fè jèn san m pa gen yon sinyal. M pase 3 jou jèn m te fè a, se te pou yon koz, paske m te santi l ap pèdi tèt li, epi m te di ok, si m retounen, ban m wè si m ka rekipere fwaye a, ban m fè 3 jou jèn. M fè 3 jou jèn nan avè l, apre sa, m fè yon lòt jou jèn ankò. M gen yon madanm papa m ki Ayiti, pandan m fin fè dènye jou jèn nan, li fè yon rèv, li rele m nan telefòn, li di m konsa ke li wè se mwen menm ki di l ke Gaël pa t la, men Gaël vini kounya. Depi lè a, aprè rèv la, m wè Gaël nòmal, menm jan avèk lè l te ni Ayiti ni Sendomeng. Gaël tèlman ap jere relasyon l kounya, menm telefòn li pa itilize. L al travay, li pa ta ba telefòn. Li pa use telefòn. Bon, I don't know. Bondye ki konnen. Men, se te yon konba, se te yon konba, e nou pran anpil frap. E, men, m kwè tout sa w wè k fèt yo, se levanjil. Petèt ou menm, ou ka pa kwè, m pa konn nan kisa w kwè, ou ka pa kwè Bondye, ou ka pa kwè e prezans de Dye, men m panse ke mwen menm chak moun gon bagay. M kwè, m gen yon kouzin Kalezo ki te di m yon bagay, m toujou kenbe sa, sa te ban m fòs. Li rele Michou, nou ka konnen l. Michou di Niki, m konnen w renmen Bondye, pase Kalezo toujou di, ah, ou gon ogou blan ki dèyè w ki fè w renmen priye. M pa janm, tout tan l ap fè blag sa avè m, men m konnen m renmen priye, se paske e m gate sa nan sanm pase depi m fèt, mwen fèt nan levanjil, papa m se yon pastè, manman m se yon moun ki te konn ap ansenye timoun lekòl nan legliz, epi manman m te prezidan dam, tou sa, m fèt nan levanjil, sa fè m konn jwe yon pakèt enstriman, gita, kibòd, bas, m jwe sa yo, se nan legliz papa m avèk tonton m, e lè m te Ayiti m te konn fè l tout lè m te konn ap jwe legliz tou sa, se paske sa nan sanm, depi m santi m pa nan nòmal mwen, w ap wè m mete de jenou m atè pou m priye Dye, se pa paske m gon bagay avè m, m pa konn, bon, si m gon bagay avè m, sa m pa konnen l, men m konnen ke mwen renmen priye vrèman, se paske mwen fèt nan levanjil, mwen gate nan sa. N ap wè kòmsi, nou pa wè lè yon timoun fenk fèt, lè l ap aprann lang manman l ak papa l, li tou gate avèk sa y ap di l, epi li vin aprann pale. Se menm jan lè yo gate w avèk yon bagay ki anndan w, ou grandi avè l, se tou nòmal w ap rete, menm si w a devè obstak e ki ta vin devan w, yon lè w ap kanpe, w ap di non, men kote w soti. Mijou te di konsa, m wè w renmen priye wi, m kwè Mijou se yon manbo li ye, m kwè sa. Li di ou renmen priye wi, se de bagay, si w ap priye, priye. M renmen priye. Sa yo te ban m fòs pou m toujou rete nan lapriyè. Byen ke m konnen gen moun ki di ke m dyab, m sesi. Bon, m panse ke Pawòl sa a, m te konn toujou tande moun legliz ap di l, pastè ap di l, men m pa t kwè nan l. Yo di w depi ou kòmanse gen onksyon sou ou, y ap di w se dyab. Paske gen de bagay ke èlmi ap fè dèyè w depi l wè l pa pote laviktwa, l ap di w se dyab. Byenke m panse ke anpil moun, sa m ap di la, gen moun ki ap gade videyo a pral di, ah! Misye ap temwanye, men e dyab li ye, sesi. Men m konnen gen yon dènye jou. Dènye jou an, w ap konnen si m te dyab ou pa. Ya. Men sèlman m konnen ke m fèt nan levanjil, m abitye, m aprann lapriyè. Ou ka imajine, m te di ban m, m ap tou, m bay dam sa a vag wi, ban m pran yon ti rapèl pou ou. Ou ka imajine malgre ke m la antanke mari Gaëlle. Dam sa ki te yon koyekipye pou li ki t ap fè lavaj sèvo l. Byenke Gaëlle li menm li gen tò, pakèt pil tò, se li menm ki premye koz, m pa bay dam nan tò tou. Byenke dam nan li menm li fè ti lavaj sèvo pou li men Gaëlle ki gen tò l paske whatever kòm li s on timoun tou. Nan, bon, m pa ka di non, li gen 26 ans. Kòm si fason l ap aji, tankou bay timoun, petèt moun te ka pran tèt li. M pa konn sa pou m di nan ka sa. So, li gen anpil tò ki fè ke m te pran tan m, m di kèt, yon fanm konsa, li pa ka jwe wòl madanm mwen. Paske lè m gen yon moun nan vi m, m ba l tout lanmou. M toujou la pou li. E kounya m ap imajine ke poukisa dam nan te ap eseye fè tout bagay sa. Paske li pa konn kondi machin. Tout kote l prale se Gaëlle. Tout kote l prale se Gaëlle. Gaëlle toujou, Gaëlle timoun lekòl, Gaëlle toujou. E tankou Gaëlle ap jwe menm wòl li te konn jwe Sendomeng yo, ede moun, ede moun. Men m panse si l te renmen Gaëlle a tout kè l, menm si li konnen ke ta gon nèg ki pafè ki ka leve Gaëlle atè ak ka ede Gaëlle. Fò l ta di humm banm m pa pran chans lan. Paske anpil fwa gen nèg ou wè nan vi an, menm si w wè li dou tankou yon mouton. Se toutotan l poko antre nan fwaye l ap jere. Sitou yon moun avèk yon moun ki gon pitit ki pa pitit li. Sa pa fasil. Omwen l ta di, bon Gaëlle, m te konn ba w konsèy pou kite mari w, bon l la kounya. M t ap wè se bèl bagay li t ap fè. Mari w la kounya, tounen al jwenn mari w pitit. Kouri dèyè Gaëlle. M t ap wè se, men malgre m la, l ap fòse Gaëlle, kite Gaëlle, pou Gaëlle pa an afè avè l. Gen bagay ban m kite yo pou m pa twò deranje l pou si l wè videyo sa. Paske m vle Bondye fè yon chanjman nan lavi l. Menm jan Bondye fè, vle fè yon chanjman nan lavi Gaëlle, m pa konnen si l ta kite pye Bondye pou l reyaji yon lòt fason ankò. Men m, sensèman, m wè Bondye fè yon chanjman nan lavi l. Donk, lè w reflechi de tan li te fè ansanm avè m Ayiti, Sendomeng, m wè te gen lanmou. E lè w reflechi de pitit ou gen avè l, e timoun sa, m ap rakonte nou yon grenn bagay ki te kraze anndan m, ki te fè m kouri kite Florida pou m antre Indiana pou m vin travay, pou m ede pitit mwen an. Ou konn kisa? Gen de fanatik ki te ban m de story. Premye story a, gon fanatik ki di m konsa, li gen yon sè l, m ap chache kontak fanatik la sou Instagram, m pa ka wè l, m pa konnen si l vin bloke m aprè, m pa konnen, m pa konn, bon, m pa kwè l bloke m, m ap chache non an, m pa ka wè l, paske lè m te tonbe sou mesaj la, m te okipe, m t ap kondwi, m annik bagay, aprè sa m tounen, aprè m te di m pral ekri l ankò. Li esplike m yon istwa, li di gen yon ti dam ki renmen, gen yon sè l ki gen yon pi, ki te mari l. Men l te gentan gen yon ti gason a mari an. Sè a al avèk yon lòt patnè. Sa patnè a fè, a chak fwa dam nan al travay, li pran videyo gason ak gason, l ap bay ti pitit la gade. Konnen ti pitit la vin gwo masisi. Sou sa yo te vin frape m anpil lè m ap gade Carson pitit mwen, si m ta kite yon aksyon pase konsa. Epi, pou m la, m t ap santi m koupab devan Bondye. Aprè sa ke gen yon lòt dam ankò ki te esplike m yon story, dam sa li Port Saint Lucie. Li di m konsa ke Li t avèk mari l, yo te vin separe, apre sa l vin pran lòt mesye. Men l te gen nan 2 tifi avèk mesye sa. A chak fwa l pa la, mari an se bat timoun yo nan kay la, bat timoun yo. Sa yo te ap pase nan tèt mwen anpil. Epi m te kouri kite Florida, m di ban m al pran swen pitit mwen pou pèsòn pa gen pouvwa sou li. Men m pa t gen desizyon tounen, m te gen desizyon kòmsi pou m te pran gen lòt fwaye, paske m se yon moun ki trè womantik, m renmen pataje lanmou, m pa t vle tounen a Gaël epi pou m pa ka pataje lanmou m avè l. So, m panse ke byen ke kè a poko fin geri, e m poko fin santi m oke ase, m ap rete nan lapriyè, e Bondye ap fè rès la, Bondye ap fè tout bagay. E m remèsye chak grenn moun ki kontan e desizyon ke m pran an. Mèsi a chak grenn fanatik, mèsi a chak grenn konseye ki te la. Sitou pèsonèlman Kalezo se premye moun ki di fò w tounen a madanm ou, fò w tounen a madanm ou. Nini se dezyèm moun k ap di pou m tounen, pou m tounen. Men m pa t ko vle. Men Kalezo te pi cho aprè sa vin pase nan Fednaelle, pase nan Wender, pase nan Gina, tout moun sa yo te cho nan kò m. Ah, moun sa yo depi m ekri yo e de bagay sa. Ou tounen a madanm ou deja ou tounen a? Tan mwen, ah sa poko gen 2 jou, ou kwè pa vandredi a? Ya, non samdi an Gina rele m nan telefòn. Ni ou tounen a madanm ou? Tounen a madanm, l ap rele m. So moun sa yo, yo te ap konseye m fè sa. E manmi Vovo, papi Vovo, se moun ki te konseye m fè sa tou. M voye yon gwo kout chapo pou yo. E m remèsye yo enfiniman paske yo te resevwa m lakay yo. E m te fè plis ke de 2 mwa, prèske 3 mwa lakay yo. E kounye a m lakay pa m kounye a. M lakay, pandan m te kote yon moun, men kounye a m lakay pa m gras a Dye. M poko ka montre nou kay la non, bann tripòt. M lakay pa m kounye a. E m espere ke Bondye li menm, e lè ou pran yon desizyon, byen ke gen moun ki wè m retounen pran Gaël pou m ede pitit mwen, pou m ede Gaël avèk avni l tou. Ou konnen gen moun ki pa kwè. Gen moun ki pa kwè. E gen kèk moun ki te menm di se maji m te fè pou m gen Gaël. Bon, lè m ap reflechi m gen 13 ane avèk Gaël. 13 ane. M ta fè 13 ane ap fè maji. Sèl grenn bagay m te di. M di bon, si m fè maji, kòman, poukisa m pa t gentan konnen kiyès k ap fè Gaël fè tout tenten sa yo? Poukisa m pa t gentan, yo di e maji, m kwè ki menm di e maji m fè pou m vin Etazini. M panse si moun te ka fè maji pou yo vin Etazini, m pa t ap pran tout soufrans sa yo. M t ap gentan al yon kote, m di monchè, m bezwen al Etazini, fè yon jan mwen fè m antre, m te gen posiblite pou m ta peye pou m fè sa. M gon machin, m ta vann machin nan, m di monchè peye, m peye yon kote, m di fè m antre Etazini. E ankò, m panse si dyab te ka fè moun antre Etazini, gen yon pakèt moun ki pa t ap, gen moun ki, pa gen yon grenn Ayisyen Ayiti. Tout ta prale. Epi, e si gon moun ki te antre, e dyab ki te fè l antre, ou mèt konnen ou gen peye pri, le prix à payer. Ou gen pou peye pri an, paske dyab pa janm fè kado. Dyab pa janm fè kado. Menm si w wè li ba w pou jodi an la, w ap monte, w ap avanse, w ap grandi, ou gen pou tonbe plat ankò. Paske l ap vle pou retounen, swa pou fè mal, pou bay lòt moun, pou fè kado, pou vin yon ajan pou li. Paske dyab pa fè kado. Sèlman m konnen ke lè ou wè ou nan Bondye, lè Bondye ba w bagay, li ba ou l nèt. Lè ou wè Bondye ap travèse avè w, li travèse avè w nèt. Bondye egziste. M pa konnen a ki lè ou pral gade videyo a, swa maten oubyen apremidi. M pa konn nan ki sa w kwè. Men Bondye egziste, ok? Dieu egziste. Gen de eksperyans ke m fè a Bondye, m wè ke sa pase. Donk, Bondye egziste. Gen bagay Mimi pa konnen. Gen bagay Kalezo m pa repete yo. Gen bagay si m ta repete moun sa yo t ap kouri vin chèche m kote m ye a la. M pa pete w. M te malad, antre lopital, fè yon pakèt bagay te rive. Men Bondye mete m sou de pye m. Sèl grenn bagay, depi w ap mache avèk Jezi, menm si te gen gwo twonpèt, gwo tanpèt, e si m di twonpèt, gwo tanpèt, menm si te gen gwo tanpèt, te gen gwo tranbleman de tè, whatever sa k t ap pase an, pa pè. Dieu est là. Dieu est là. Antoulèka guys, mwen gen kèk bagay mwen ka toujou pataje avèk nou de relasyon sa. E pa vi prive m non, pa panse m pral met vi prive m nan la. M panse rete branche pou yon lòt video, n ap vini. Epi m panse ke w ap kontan tande eksperyans yo. E ou menm ki gon fwaye ki detwi tou, m panse Bondye ap pase men pou ou. M renmen nou anpil. Bye guys.